Bonjou, bonswa, byenvini nan emisyon Konesans Plis ki prezante pa Angeline Michel la. Jodi a mwen pral pale nou de fèy sansès. Fèy sansès, gen kote yo rele l kaka poul, an fransè yo rele l pervenche. N ap pran yon ti poz, n ap moutre w fèy sansès lan ke ou menm ou ka genyen lakay ou itilize l kòm flè. Nou retounen apre poz lan. Nou te gentan pale w di n ap pale w de fèy sansès. Ebyen, fèy sansès lan li ede w amelyore itilizasyon oksijèn nan nivo selebral lan. Li ede w tou pwoteje veso kapilè yo. Li se yon vasodilatatris. Kisa sa vle di? Sa vle di fèy sa, li ede w dilate veso sangen yo, li ede w atè yo, vèn yo dilate. Li se yon ipotansif. Ipotansif lan, sa vle di pou tansyon ba. Li se yon astrenjant. Kisa astrenjant lan vle di? Astrenjant lan, li pèmèt tisi mikez yo resere. Li se yon tonik. Lè yo pale w de yon plant ki tonik, sa vle di plant sa li bay enèji. Li se yon diiretik, li se yon antiletez. Se sa k fè yo di w fèy sansès, si w ap bay tete ou pa bwè fèy sansès. Fèy sansès lan, li se yon vilnerè. Lè yo di w vilnerè lan, se yon remèd ki pèmèt ou, ou kapab itilize l pou plè. Moun ki gen plè yo kapab itilize fèy sa. Fèy sansès, li se yon anti-enflamatwa, li konbat enflamasyon. Emostatik. Kisa sa vle di? Li pèmèt li rete san. Emoraji. Yon moun ki gen pwoblèm sa yo kapab itilize fèy sansès. Li se yon anti-ematom. Li bon pou tèt vire, moun ki gen vètij. Li menm tou fèy sansès lan, li bon pou moun ki gen pwoblèm vizyon, moun ki gen pwoblèm pou yo tande, moun ki soud. Ebyen fèy sansès lan, li bon tou pou moun ki gen pwoblèm memwa, moun ki gen nen yo k ap bay san. Fèy sansès lan, li konbat dyare. Fèy sansès lan ede yo konbat dyabèt. Li bon tou pou moun ki gen vè. An Afrik, yo itilize rasin fèy sansès la pou dyare tou. Li ede w konbat palidism. Yo itilize fèy sansès pou konbat kansè avèk lesemi, espesyalman kansè poumon ak tete, kansè vesi. Ebyen, se yon etid ki fèt, yo wè fèy sa genyen alkaloyid ladan l. Sa vle di alkaloyid sa gen 2 eleman ladan l ki se venbwastin avèk venkristin. 2 molekil sa yo, se yo menm ki ede fèy sa yo vin wè li bon pou kansè avèk lesemi. Ebyen, fèy sa, yo rele sansès lan, li bon tou pou moun ki gen pwoblèm fwa, moun ki gen dan fè mal, moun ki gen balonnman, gaz, gonfleman, li konbat asmatik, epi li konbat konjonktivit. Li bon pou tansyon wo. Fèy sansès lan li bon pou amidal. Li bon pou gòj fè mal. Li bon pou larenjit. Moun ki soufri maladi sa yo pa neglije fèy sansès. Ebyen, fèy sansès lan gen bagay ou pa kapab itilize lè w genyen. Mwen te gentan di nou yon moun k ap bay timoun tete, ou pa kapab itilize fèy sansès. Yon moun ki gwo vant, ou pa kapab bwè fèy sansès. Fèy lan, ou pa manje fèy sansès lan. Fèy lan, li toksik. Ebyen, yon moun tou ki soufri maladi timè selebral pa kapab bwè fèy sansès. Li pa bon pou ou, li dekonseye. N ap pran yon ti poz. Zanmi telespektatè, telespektatris, se la nou mete yon fen nan emisyon an. Jodi a nou te pale de sansès. Pandan m ap pwofite remèsye chak abòne, moun ki gen pou abòne. Pa bliye like, kòmante. Ou kapab ale sou Twitter ki se X mentnan. Ou ka ale sou Facebook, YouTube. ou kapab abòne avèk nou. Ou kapab moute tou sou www.echojournal.net. Pandan n ap di, ou kapab rele nou tou nan 36 23 44 04 40 90 57 87. Nou se Echo Jounal, n ap travay pou ou.